Yo, m pa vin fè erè la non menn. Wè nan fen dane sa, m pa kache di w, mwen, sitou mwen menm e kèk mwa m rete pou m konsantre menn pou m fin a bagay lekòl sa. M ap pase ti fanm yo tankou yon paswa menn, tankou yon ti grenn. Ou konn wè jan y ap vannen bagay nan paswa yo. Valiz ou bèl wi. Wi, mezanmi tout moun ap di m valiz la bèl, se kwa sa? Oh, kibò w achte l? Se pa mwen ki achte l non, Dave ki achte l la wi. Ey, Merouli poko vini? Non, m poko wè l non. Oh, li pa t rele w maten an? Non, li pa t rele m. Oh, valiz ou bèl wi, pitit. Eh wi. Eh, mwen lwa bèl, wi, sa. Oh, li bèl anpil. Enhen, fò n ale wi pou n al pale a Merouli, m gen zen pou li, pitit. Eh, ki zen w gen pou li la? Oh, m gen zen pou li. Ki zen? M gen zen pou Merouli. Non, tout tan w gen zen. Yo, m pa vin fè erè la non menn. Wè nan fen dane sa, m pa kache di w, mwen, sitou mwen menm e kèk mwa m rete pou m konsantre menn pou m fin a bagay lekòl sa. M ap pase ti fanm yo tankou yon paswa menn, tankou yon ti grenn. Ou konn wè jan y ap vannen bagay nan paswa yo? An palan sa, 3 ti medam yo. 3 ti medam devan yo. Yo, m wè ti medam sa yo gon baz menn, fò n kraze baz sa yo. Chè, ti medam yo rèd nan baz la wi menn. E m wè gen plizyè ti blòdè k ap met may tou, ou konprann? E gen youn nan ti fanm yo, ti blak la menn. Kèt. Manzè tèlman anfòm, s on bagay. Mewouli. Ya, m pa konn si se konsa l rele non menn. Mewouli manzè rele. M konn wè l avèk yon piti menn. Genlè piti a fè drama menn. Yon stil de fanm konsa menn. Misye pa merite fanm sa non menn. Non, m pa kwè manzè ap, manzè pa ba misye. Manzè toujou ap met may. Misye s on nèg, mèt zye kò. Genlè anba dan, ya. Manzè rèd anpil wi frè. Manzè vrèman rèd wi. An palan de sa menn, sa w fè avèk mizik la menn? Ou toujou gen zen ou menm? W ap gentan konnen pitit. Ou pa rele Merouli? Byen rele l. Oh. Ok. Ki bò w ye? M kote m konn chita a, mwen m pa wè nou. Ah ok, m ap vini. Monchè, dosye mizik sa w vin avè la menn, m gen 3 mizik pou m sòti nan vakans lan. Wè nan moman e 2 mizik k ap fè hit la. Se swa ou choute sou lanmou osinon pwoblèm peyi. Depi w bezwen fè hit, se lage w nan sa. Swa lanmou oubyen nan pou peyi a la. On ti kadè w ale frè. Non, istwa a vrèman rèd bro. E kòm li baze sou lanmou, epi m gon mizik sosyal tou. Men m te lage yon mizik lè m fin gwòg la tou men li te mache Lè w fin gwòg? Lè m fin gwòg. Kòman lè w fin gwòg la? Kòman mizik sa a ye? Men o. Nou bèl wi, medam. E vre? Kòman w ye menm, bebe? M anfòm. Valiz ou bèl wi. E vre? E vre? Mezanmi, tout moun ap di m valiz la bèl. Se kwa sa? E kote w te achte l? E pa mwen ki te achte l non, Babe ki te achte l mwen, a. Oh, li bèl. Ni ou menm tou, kèt ou bèl wi. Pou anivèsè m wi, mennaj mwen te ban mwen l. E ou menm pa w la pa ba w anyen? Pitit. Pito nou pa pale bagay konsa. Oh! Ou okipe l, li t ap janm di w yo ba li. Bon, m panse l ap di nou kanmenm. Ki bò sa sè m? Ou konnen m t ap di nou. E sa m konnen, baz. M t ap di nou. Sa w regle menm pitit? M poze, m poze, m ap gade aprè nou. Ok, aprè nou l ap gade. Ou okipe m o. E li k ap fè koze, l ap gade aprè nou. L ap fè koze. Ki bò sa? Fè n vini, nou t ap chèche w tou sa. La, ou konnen la, n toujou vin chita. E talè a, i m fè panse a, e mwen avèk Ketouna vini, m di, wè, m di konsa, e la men ou toujou chita, e si ou mande pou nou vini, n ap jwenn li la. Epi vwala ke m rele w, ou di m ou menm plas la. Wi, menm kote a, mwen m pa twò. Ou vrèman bèl wi maten an. Ou menm tou. Mèsi. Li next, ti rad li woz, ti bagay li woz. Hey! E yon zizi nèt la w abiye, non? N ap jere wòl tòg li menm, ti rad li woz, goumèt. Ki bò sa? M fre maten an wi. Antouka, nou pa prale, si nou gen pwofesè, ann al wè si nou gen pwofesè. M pral ale wi. Ah, m te wè mèt Bèl pase la, ou kwè e pa nan sal la l ale? M pa konnen non, nou pral gade pou n wè si e nan sal la l ale. Fò n t al gad sa. Ebyen men o, n ap kite w la? Wi, n ale wi. Enben ok baby. N ap vini. Ok madanm, m ap fè yon ti tan. N ap vini boo. Enben ok. An palan de sa menn, mizik sa se yon bagay ke m renmen anpil menn. E trè byento menn, m gen yon pwojè ke m ap travay sou li. Yon mizik menn ki se chak fwa m wè w. Oh, la vrèman rèd wi bro. Li vrèman rèd e m ap travay sou li, m ap fè w tande li menn. Fè m tande l. Ou konnen atis, e gwo atis ou ye menn. Ou ka pote yon ti konsèy pou mwen tou menn? M pa gen pwoblèm, m ap tann ou menn, vin a pwojè a menn. Ya menn, epi, m konn gen pwojè deja. Sa gen la tòg? Gen la. A, m chita kote nou. Mwen vin chita la. Sa m ba la menn. Ba la ale tou. Sa m ba wè menn, n ap gen menn. Sa k pase? Donk pou di nan eta m ye la baz. Tout tan misye pa bon li menm. Ba misye. Sa fè depi kèk tan m pa wè misye non menn. E pa relasyon m ap jere kounya mesye. Tòg la damou. M pa tòg monchè menn, ou konnen. A gen menn. Pou m di w m bezwen m pale avè w Kendy Brown. M pa konn si, yo, m pa konn sa bon, sa bon pou mwen. Kite nèg sa nan damou mesye. Mwen menm, m gen tou Pa gen pwoblèm, n ap pale demen menn. Demen si Dye vle. Nou nèg. Ti tenis sa w ap prete m. Gad ti cheve misye menn ap vin grennen nèt. Ok. Cheve m fin grennen nèt. Frekan papa. Se sa. Sa k gen menm? Esplike m non bro. Non menn ah. Mwen yon kolòn wi baz. Ou pap banm kout manchèt nan do m baz. Ou deja konn sa menn. Sa k pase w? Non pwoblèm la menn. Sa k gen? Ou fè m tris wi menn. Yo menn, wè. Wè mennaj mwen. Wi, Meoli. Yo menn, m pa ka di w menn, m pa ka di se kèk jèn gason, se kèk fi k ap vin menn, men se destin menn. Sa manzè fè w? Egzijans manzè ap ban mwen menn. Manzè ap ban mwen yon pakèt bann egzijans kòmsi l ap pouse m fè seri de bagay ke m pa vle fè menn. Ò li konnen l pa dwe fè sa menn. Egzanp de ki sakrifis manzè dwe fè pou li bro? Tankou mwen, m pa ka di w, akoz de mennaj kòmsi mennaj de stil yo bay sa toujou kòmsi mennaj de stil yo genlè ap fè shopping, manzè santi li menm pa byen. Mwen renmen fi a men kòmsi ou konnen ke m pa gen. Banm di w yon bagay bro, nou lekòl la depi nan nevyèm nou zanmi bro. Men m te toujou di w fò w te kon travay menn pou reponn a bezwen tifi a. Yo, m konnen. Men ou konnen ke m pa ka kite etid mwen konsa menm jis pou m al travay men. Men e pa fòseman love la. Sa fè enpak sou etid mwen men. Se sa k fè m pa vle fè l men. Non, men love la pa konte tou bro. ke w lage pye tifi an tou. Non, renmen an, ou ka renmen, tout moun ka renmen yon moun. Men fò w lage pye moun nan tou, bon, si pa ka. Tankou lòt malandren yo, lòt malandren yo k ap mache, ki p ap vin lekòl la, kòmsi se sa yo vle m fè pou yo. Bon, nèg yo gen kòb menn. An, a vle di, ok, poukisa domèn edikasyon an pa, nou pa leve l tou? Admèt tou, lajan se pouvwa. Ok, lajan se pouvwa, men m panse ke avèk edikasyon m nan, sa m ap pran, m panse ke m ka fè de... E alò, m jis vin la men, nou pa vin la pou n fè diskisyon. Edikasyon. Pase zanmi m ye men, m panse ke. Konsèy menm? Ebyen mwen menm tout konsèy m te ka ba ou, al chèche yon travay menm. Ki tenten misye ap di m la menm? Wi, al chèche yon travay. Alò m vin kote w, alò m vin kote w pou ban m yon konsèy, ou ban m konsèy pou m al travay. Ou konnen m lekòl? Non, bon m son bagay. M panse w te zanmi m dja baz. Non, bon m non, bon m son bagay. Non, mèt bay vag. Men fò w tande m tou. Kisa m pral tande nan men w la ankò? Tifi a bèl timoun. E li bèl, li anfòm. Èske w panse si w pa ba l kòb, li ka fre? Ou t ap janm wè nan li si l pa t bèl? Enben ok. Se kafou nan lari a ye men, m ba yo papye.